pral kraze peyi a. Good morning, la femme, good accent, good la l'homme. Mwen se Zantra Yòp. Se yon bèl plezi pou mwen lè m ap defòme nou e n toujou ap kale zòrèy nou pou n kapab gade m. Èske w te konnen jèn ayisyen sa w ap gade la a, li s on brezilyen ki fèt an Chin nan peyi Etazini? Ou ka sezi, ou ka etone, men sa m ap di a la, e vre! Manman misye rele Anpenplèn. Thank you, mèsi anpil. Papa misye rele Anpenpo. Thank you very much. Wow! E yo vin fè misye yo rele l Anpenpan. Pa enmen? Sa m t ap di konsa? Pa enmède l! Poukisa? Anpenpan fèt 52 novanm nan ane 1990, kidonk li gen 90 an ansanm avèk 60 mwa. E de chantè pale. Ou menm ki bezwen konnen plis sou Anpenpan, pase sou YouTube, tape Anpenpan, w ap wè tout sa li fè deja yo. E li fenk soti yon mizik la. E ou menm ki anvi tande mizik sa, jan m di w la, w ap moute sou YouTube, w ap tape Anpenpan. Epi, w ap tande mizik la, w ap abòne, w ap like, w ap pataje, s on fason pou w kapab ede atis la avanse. Tande nèg yo parèt nan blòk mwen. Fè derespektan a matant mwen. Gade kote nèg yo vin daye menn. Shotgun sa pou mwen pa tap may menm. Met misye nan mi.